Chita la. Talè menm, talè, ban m rele Melissa. Talè, talè. Rele Dieu rapid, rele Dieu rapid. E depi manzè fè yon bri tou baz, e fout manzè kalòt wi. Alo, alo. Rive sou nou kounya, tout bagay regle bon. Bon si w vle nou ka menm fè w tande vwa nou. Pale, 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 pale. Pale. Ou tande? Ok, pa gen pwoblèm. Mennen l nan baz kounya. Deplase avè l. Wi, wi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ou t ap mande m travay menm bon travay sou de ti chèz. Ou mèt fè sa w ap fè avè l la la. E sa m bezwen menn, e sa m bezwen pou mwen manzè. Ah, fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. E nou fè fèmen bouch ou la kounya. Silans, silans. Bouche figi manzè pou mwen. Manzè pa danje. Bouche l, bouche l, bouche l. Oh oh. E ba l ap vin ouvè bouch li pale la. E sere bouch li la ban m. Oh oh. Jan m te bezwen w. Men ki sa m ye se pa. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Oh oh. Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Bay manzè kou non, kòman fè manzè alèz avè oh. Eh oh, li fè twòp bri la, li fè twòp bri la, fèmen bouch li, oh oh. Kote lajan m ap depanse la, kote lajan m ap depanse la. Jan m te bezwen manzè. Respè wi menn, respè, respè wi atis. Respè pou bèl travay sa, bèl bòs mwen. Nou fè sa, nou fè sa kanmenm. Ah, travay la byen fèt. Jan mari mis manzè ap fè frekan. Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Oh oh. E bèl bòs, li pale twòp, li plenyen twòp. Respè wi atis, respè. Oh wi, men n ap karese manzè, n ap ka, oh oh, gad on tenten mesye. Oh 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 oh. E travay sa m te bezwen, pase mari manzè. Tire kò nou, tire kò nou, bay manzè tout bagay manzè. Ey, ou wè sa m ka fè? Ou wè sa m ka fè, m pral rele mari w la kounya la. Pou l voye vèse kò. Ou tande? Men kisa mari m nan sa wap. Eh, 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 fè silans, fè silans. Shit, ki kote m ta bay la? Oh, ki sa pou Oh. Alo? Wi. Sa k pase? Wi, alo. Bonswa. M pa vin pale anpil avè w la non. Antouka madanm ou nan men m. Degaje w rive sou mwen. Fout manzè kèk kalòt nan mesye. Si w pa degaje w pa rive sou mwen. 100 000 dola pou vin deplase madanm ou la. Ou tande? 100 000 dola. Fè l pale a madanm li. Fè l pale a madanm li. M ap fè w pale avèk madanm ou. Ey, voye vwa pou mari w. Al nan men bòs la, al nan men li. Pale, pale, pale vit, pale vit, pale vit. Pale cho madanm, pale cho, pale vit. Gade, gade. Ou genlè fou, sa k pase menm? Kòman 100 000 dola? Shit man. Pa rakonte moun bagay sa, men pou ki rezon sa l fò menm? Ouvè bouch ou pa. Kisa w di a tout moun? 100 000 dola pou vin deplase w la. Frekan. Ou te ba l travay. Koupe apèl la, pa gen anpil pale, koupe apèl la. Men n ap tiye zòrèy. Bon, mesye, m rele nou la pou yon bi byen detèmine. Nou tande? Mwen bezwen pou nou fè yon gwo travay pou mwen. Gwo travay pou mwen. Pou mwen se yon gwo travay. M bezwen pou nou kidnape madan Diflo kot kote. Ah, pa gen lajan. Nou konnen Ti bagay sa yo, m pa renmen nou pou sa. Non, nou fè m fache. Nou fè m fache. M pa renmen nou pou sa. Paske m konnen lè nou fè yon travay pou mwen, m ba nou lajan sou de chèz. Nou konprann? Piga lè travay la fèt pou ou ap vin rablabla bay ba nou. Pou nou pa ko wè lajan nou. Ou toujou ap ranse avè m. Ou konnen m konn fè estil bagay sa yo menm. Devan lajan m pa gen ranse non. Aye depi devan lajan. Non, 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 nou pale, nou pale, sa nou wè. Devan lajan met tèt ou m dakò. N ap jere sa men fòk gen lajan. Fòk gen lajan. Ou konnen jan m pa gen lajan? Tout bagay ap rezoud. Nou ranse avè m, men e sa m nan m pa ka renmen avè nou, nou ranse avè m. Pa gen pwoblèm, tout bagay ap rezoud. Eh, pa gen pwoblèm. N ap fè emisyon an. Men depi nou fin fè l fò w ba nou lajan. Pa gen kou rate nan sa non. Pa gen kou rate. M ap tire, m ap tire, m ap tire. Enben m ale wi menm. Kite nou. Mesye mete 2 bal anlè pou mwen tande. Pou manzè. Antouka, ban m rele Merveille la. Wi alo, bonswa, se ou menm ki Merveille la? Se Kèlanj wi ki ban m ni kontak ou. Alò, li di m konsa pou m di w tout bagay jan ou ye a. Aktyèlman la m sot ansanm avèk Fayou. Li sòti, li pran lari paske m te lakay li a. Li ansanm avèk, li penyen chou, li ansanm avèk yon ti valiz nwa anba ponyèt li. Li mete yon ti rad krèm. Epi anba ti rad la, gen yon ti koulè mawon ki pase anba l. Èske w tande? M ap repran pou ou ankò. Li penyen chou, li gen yon ti valiz anba ponyèt li, li mete yon ti rad krèm anba ti rad krèm nan. Li gen yon ti mawon ki pase anba l. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M espere ke tout bagay pase nòmal, apre sa mwen menm pou m pa jwenn repwòch. Dakò. Dja, mwen m fini avè yo wi, lajan m nan m ap tann. Baby, di m non, èske w te renmen espas ke m te mennen w vizite jodi a? Kòman w te santi w? Kòman w te wè bagay yo? Ouff! M pa kache w di w, m te vrèman renmen kote a. Vrèman? Vrèman, m santi m kontan. Kontan! Paske se premye moun mwen ki ap fè tout bagay sa yo ansanm avèk mwen. Mennen m sòti nan plaj, m pa t konn al nan plaj. Pa renmen lè w wè m sezi a non. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Mwen kontan sa. E kisa w vin fè la ankò? Oh oh hey! M vin kote w. M te di w m ap tounen kote w. Pou m fè kisa? Pou m fè kisa? Kòman pou m fè kisa? M pa te di w men sa m ap vin fè, m ap vin kote w pou nou redemare bagay yo. E sa m te di w. Oh men, ofèt, kisa w vle menm? Kòmsi w bezwen gen ni fi, ni gason an menm tan? Non, m te mete w alèz deja, m chanje pou ou. M te di w sa deja. Wi. Ah bon, mwen chanje. Kounye a mwen vle gen yon lòt relasyon tou nèf. M te di w sa, m pa bezwen repase, repase, repase. Poukisa tout bagay sa yo? Ok, tande, tande. Pa gen pwoblèm. Petèt Bondye chanje moun a tou moman. Pa gen pwoblèm, sa ka rive w chanje. Men mwen vle ke ou fè yon lòt eksperyans avèk yon lòt moun. Men e pa mwen menm. Paske santiman m pou ou gentan efase deja. M pa kwè se yon bagay ki kapab restore. Sa, sè si ke m pa gen okenn santiman pou ou. Pa di afè efase a, pa di afè efase a. Pa vin demontre. Mwen m pa menm imajine m menm ansanm avè w menm pandan yon segonn ankò. M pa gen twòp enterè nan ou menm. W ap bay manti la. Ou pa panse avè m. Ki enterè m gen nan ou menm? Ou pa menm sonje bèl moman nou te konn pase avan. Ou gentan bliye. Se vre, se vre. Oh, gason. Wè, se vre. M panse sa yo sikatris yo ye nan vi m. A chak fwa m panse jan ke m te ye avè w, epi pou jan m wè ke ou vin, kòmsi ou vin trayi santiman ke m vin gen pou ou an, bon m regrèt m te fè tout tan sa yo ansanm avè w, paske yon tan pèdi ye. M pa kapab. An palan, m vin kote w la se yon detèmine. Paske w konnen, m pa ka viv san ou. Ou menm ou ka viv san mwen, m pa ka viv san ou. M pa kapab, m pa kapab. M chèche tout jan pou m kapab, m pa kapab. Ou te konn di m sa o. Lè ou wè lè n te ansanm, tout sa w di yo la yo te ka fè efè sou mwen. Men kounye a, sensèman san m sèch ou. Hey, bon. M pa ka pale. San w sèch pou mwen, ti papi. Ya, paske m vin pa gen santiman pou ou ankò. Sa vle di ou pa ban m yon dènye chans ankò? Bon, antouka, kòm yo di, lavi pa, kòmsi, yo souvan di ou kapab toujou tante, men m p ap ba w espwa, paske yo souvan di espwa fè viv. Si m di w wi, m ap tounen avè w, kòmsi m pral fè w met nan tèt ou wi, m ap tounen avè w, men m pa gen garanti sa, ok? Ou kapab toujou pale, petèt, petèt. Men, m pa ba w garanti, ok? Antouka. Yo, mye vo ale paske m gon moun k ap vin kote m la, m pa la. Panse pou mwen. Panse pou mwen paske fò nou tounen, fòk nou tounen paske m di w bagay yo deja. M pa ka viv san ou. Sa byen, sa byen. Ey, si m konnen w gon lòt fi, w ap gen pwoblèm avè m wi. Yo konnen m nan blag. W ap gen pwoblèm avè m wi. Sa k ap fèt? Sa k gen menm? Pa janm fè m tenten kon sa, ba m respè pou Pa bay monchè, bay bwas k ap jere la monchè. Bay sa m gen la menm, m bezwen ti kòb la, bay sa m jere tèt mwen la menm. W ap bay menm. Li pa mal non, kòman w ap bay li la? Ah, 4000 goud menm, 4000 goud menm. E ti wè la, sa, ou mèt ale avè l. Ah men, ban m sa w gen, ban m sa w gen an menm. E tèt mwen m bezwen jere monchè, ban m sa w gen an papa. M ap ba w 2000 goud pou li. Lage l nan men m, sa pa anyen, sa pa anyen, lage l nan men m. Epi sa k gen, ou pa di m pou konbyen jou m la non. W ap pran, ou wè 3 jou la ou ta sipoze pote kòb la ban mwen ou vin pran. Men si w manke w fè yon erè la ou tou pèdi l nèt. Ah m konnen w pa manyen anyen fèt papa, n ap ale. Pa gen pwoblèm. Fèt byen, li sa bèl. Li sa misye pa ta tou pèdi, yo pa ta pote kòb la nan dat li. Pran kòb, nan gen tande. Fè sa, m nan relasyon avè w ankò? W ap tounen, w ap tounen nan vi m ankò wi. Ah, ban m presyon. Ah ah! Èske w tande ma chère? Ebyen ok. Ale lakay ou. M ale wi. Ya, ou mèt ale. Panse pou mwen. Ay, bagay yo toumante m. Misye genlè pap tounen avè m. Gen kòb la, m pral jere fanm nan la. Fò m chèche kote fanm nan ye la. Kout ke kout fò m jwenn a fanm nan pou m jere fanm nan. M pa ka pèdi fanm sa menm. Fò m jere fanm nan. depann de mwen. Sa vle di sa m genyen an m pa konn si w pral kontante avè l. Oh cheri, te ri. Oh my God, wè nouvèl sa fè kè m kontan. E vre? Wè pou m ka santi m pi alèz, m just vle men w kontre a men m. Pa gen pwoblèm. E kòb ou pote, antouka. Mèsi anpil wi. M espere ke n ap pale, n ap wè pita, tande. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm. M panse n ap wè pita. Pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ebyen ok, dakò. Mèsi. Ooh, kot mawozo sa yo soti? Gason nan Sendomeng. Oh, ki tenten sa? Sa sa? Sa son lajan menm yon mwa kay sa pap ka peye non. Epi l bezwen fanm, men sa sa? Sa, sa son kòb? Kounya sa li menm li panse l ka genyen, gen pou nan men kèk zanmi l al prete sa wi. Antouka, kanmenm, m al fon ti konplo avè l. Ah, m dezole. Mesi Bondye papa. Fè priyè m monte pou gras la desann non. Bay fanm nan yon ti kòb la. Fanm nan kontan. Fè fanm nan aksepte m nan vi l non. Chè. M gen dwa bon sou fanm nan. M ap bon sou fanm nan. Pwochèn fwa ankò. Tenis mwen gentan nan plat. M pral jere m pral tcheke yon patnè la. Fò misye ta prete m yon 2000 ankò pou m pot bay. Wè fwa sa, fò fanm nan ta tou ban m repons la, m ap tou bon bay. Fò m tou bon. Ban m tou al kot misye. Shit mesye. Fanm sa kòmanse ap banm pwoblèm wi menn. E m pa vle tounen ak fanm sa ankò non papa. Yo freo freo. Yo sak pase menm papa? M pa wè w menm papa. Byen pase nèt. Pwoblèm wi menn, pwoblèm menn. Kòman pwoblèm nan, sa w genyen? M kwè pandan m sot kanpe bò lakay la baz. Sak pase? Telefòn mwen sone. Devine kiyès ki rele? Anmwey anmwey anmwey. Bon, kè leje paske m konnen li k toujou ap bay pwoblèm, sa w genyen? Kòm si w te konnen. Pandan manzè rele m nan, m konnen se yon bagay serye manzè pral di m. Manzè fè m konnen ke Fayou, li kidnape l, li nan men l pou m pot 100 000 dola ba li pou m. Tande, kidnape Fayou? Yo! Tande, tande, tande. Blag oubyen serye? Shit, man. Ou panse m te ka jwe yon bagay konsa, man? Shit. Yo, manzè soti pou bon, man. Ki tenten sa, man? Yo, m pa konn sa m pral fè non, man. Non, fò n fè yon bagay, men nou pa ka kite Fayou nan men manzè, men. Shit, men. Manzè ap bay pwoblèm, wi, papa. Ok, kote w konnen m pral jwenn 100 000 dola m pot bay manzè la, men? Non, monchè, n ap pran l pa lafòs. Lè ta met grenn nan mouda nou, e gason nou ye, manzè yon fanm li ye, nou pa ka kite manzè genyen nou pare sa, men. An, men sa n ap fè? Nou pa ka kite manzè konsa, men. Men sa n ap fè? W ap ede m jere sa? Wi, manzè, non. Depi talè a, manzè, apèn sot kote m la, e papa, manzè ap mande m retounen. Franchman, m pa wè kisa manzè vle menm. Shit, yo, manzè yon bon kou manzè ye, men. Tande, tande. E gason nou ye, nou pa ka fè lach. Nou pral kreye yon taktik pou nou chèche kote manzè ye avè Fayou. Kèlkeswa sa nou jwenn sou wout nou an pou nou elimine l pou nou pran Fayou. Kote nou pa jwenn kòb nou pral bay manzè sa non. Ann al jere sa kounye a papa. Ann ale menm.